got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Tonbe djab! Kèt mesye. Kòman m fè wè vwazen an nan rèv mwen mesye sa. M pa nan sèk li. Kòman m fè wè l nan rèv mwen? Lè w ap gade vre, m ap viv nan kay la ansanm a vwazen an, m pa gen yon moun nan vi m. M wè e mesye sa m wè nan rèv mwen la. Demen si Dye vle la lè l fin jou la, m pral pale ansanm avè l, m pa konnen. M ta dwe gen yon moun nan vi m vre, m ap viv pou kont mwen la. M ta dwe gen yon moun nan vi m, m ta tou pran chans mwen. Koukouwouj la, anmwey, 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 koukouwouj la, eh, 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 Vwazen. Koukouwouj la, eh, Vwazen. Koukouwouj. Vwazin. M te bezwen m fon ti pale avè w, m wè w ap danse. Ah, m t ap fè yon ti chofman la. M pral nan yon konkou la, vwazin. M ap fè yon ti chofman la. M te bezwen pou m fon ti pale ansanm avè w. Avè m wi vwazin. Wi. Tèt chaje w ap okipe la. E li p ap pran anpil tan non vwazin, nan 2 oubyen 3 minit ou ka ban m oubyen 5 minit tou. Sa pral depan. Epi, wè Ayisyen gon pwoblèm, se nan moman yo wè moun nan toujou okipe a, se lè sa nou toujou bezwen beze moun. A vwazen, se nan kay. E dat m te la. Vwazen, si se kounye a m anvi di w sa vwazen, m rele w, m pa wè ki rezon, 5 minit, 10 minit, sa pa pral deranje anyen nan jounen w. Ok vwazin, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Anben, pase non vwazin. Konnen pa gen fi nan kay la ansanm avè m nan, e mwen k ap fè ti netwayaj lan. E pa fi m ye vwazen. Pase non, chita non. Chita? Chita non vwazin. Ok. M pral pran bagay la apresa m ap tounen tande vwazin. Ebyen ok vwazin, m ap ret tann ou. Ok. Fè rapid. Mesye, pou di vwazen an ta refize m. M pral tante chans mwen m wè kanmenm. Vwazin vini, m t al fè yon bagay la. Anben vin chita non vwazen. Ok vwazin. Bon. Wi. Sa k pase menm vwazin? Pou m byen di w vwazen, yè swa m reve w nan dòmi e jodi a m te deside pou m te fè yon ti pale ansanm avè w. Se rezon sa ki fè m di w ka ban m yon 5 minit, yon 2 minit, yon 3 minit, sa pral depan. Bon. Konnen te gen yon ensidan k te pase antre nou deja vwazin. Bon mwen menm. Mwen m bann konbyen fwa pou m eskize w nou menm vwazin. Ebyen vwazin. Ou konnen vwazin, Ayisyen mechan. M konnen sa, m konnen Ayisyen mechan vwazin. Ou konn sa? Men, m te jwenn ou anndan an se vre. Ou te di m se kòb la ou te vin ede m konte. Wi, m wè m te ede w konte l vwazin. M bay sa vag. Ok, m vin pale avè w, m wè nou fè plizyè jou nou pa pale. M ap byen vire, m ap byen vire vwazin. Wi, m santi sa, m wè nou fè plizyè jou nou pa pale kounya. Wi, m byen vire. Wè sa w te fè a, l te bon mwen. M te reve w nan rèv, m te reve w nan rèv la. Kòman w te fè reve m nan rèv vwazin? Nan ki kòman, nan ki fason, nan ki, de ki mannyè, de ki manigans ou wè m nan rèv? Ah, pou m byen di w vwazin. Pa di m, pa ban m, pa anonse m move nouvèl non vwazin. Non vwazin, ou mèt tande m vwazin, tande m. Wi, mwen wè vwazen, se sou yon ti plas nou ye, tankou gen bèl ti pye bwa, m ap kouri, w ap kouri dèyè m, m ap kouri, n ap fè ti lago, n ap fè ti lago, w ap kenbe m nan senti. Mwen, nan rèv la, mwen n ap byen pase vwazen. Ou mèt tande sa m ap di w la. Mwen n ap byen pase, n ap danse ansanm. Kisa? Wi, kounye a la menm. Kòman ou wè m danse, vwazin? Kòman ou wè m danse? Ou wè m byen danse? Ah, mwen byen danse, tankou Michael. Kisa? Wi, vwazen. M pa janm panse si w te konsa non, vwazen. Ah, ah, kiyès? E konsa m ye menm. Mwen m ne, vwazin. M byen kontan, vwazen. Kounye a la menm, m te deside pale ansanm avè w, mwen. M nan kay la m ap viv. M pa gen yon moun nan vi m, epi ou se yon bèl ti gason. Tout moun di m sa. Ou se yon bèl ti gason, kounye a, m deside pale ansanm avè w. E ou konnen, depi lontan nou ka gen ti je a, men. Nou potko janm di lòt li. N ap fè enteresant kounye a. M deside di w sa. Pe bouch ou vwazin. Ou wè mwen menm? Sa di w wè, m renmen ri, m se yon nèg e konsa m ye, m renmen ri. M renmen ri tou vwazin. Ou wè mwen menm vwazin? Moun pa ka derespekte m nenpòt jan. Sa k fè sa? M se yon nèg vwazin. M pa derespekte w vwazin, m jis annik vin pale ansanm avè w. Ou di konsa w wè m nan yon rèv. Wi. Oh wi, ou wè m ap danse tankou Michael, ou wè m ap kouri dèyè w, w ap kenbe w nan senti. Kisa w ap esplike m la? Gen lè lang te moutre w ap pale. Ban m di w vwazin, ok, ban m vin dwat sou ou. Wi vwazin, mwen renmen w. Ay! Se pa yon vwazin ap ri m. Ou renmen m? Oh. Ou wè yon bèl fanm tankou m, m ta di w mwen renmen w, ou pa t ap kontan? Kisa? Kisa? Ki bèl fanm nan? M gade w la tèt o pye la m poko wè bèl fanm ou an non. Kisa w wè m manke? Sa tout fanm gen m pa gen. Bon mwen menm wè, m pral di w yon bagay vwazin. Wè mwen menm, m se yon nèg m difisil. E m ka chanje, m ka chanje e a granmanm ye wi. E a ou vin nan chanm mwen an la, ou vin nan chanm mwen an la, ou vin manke m dega pa vre? Vwazin, konprann mwen m pa manke w dega, mwen di sa k nan kè m nan. Kisa k nan kè w la? Kisa k nan kè w la? Di l avèk kè w mwen kounya. Mwen vle viv ansanm avè w vwazen. E pa nan rèv ou tou te wè m? Mwen vle l yon reyalite. A men l ap toujou rèv. L ap toujou Li p ap ka toujou rèv. Yo chatre m vwazin. Manman m chatre m depi lè m timoun. Oh. E nou menm ki pral fè l reyalite vwazin. Kòman manman w chatre w la? Manman m chatre m depi lè m timoun. Wè ou ka menm gade la men m pa gen testikil. Oh my God. Manman m koupe l, li koupe l. M pa ka fè pitit. Kijan w konprann mwen? M pa ka fè pitit. E kwa ou moutre w koze? Konsa manman w te moutre w koze? Kisa m pa di w? Mwen di w mwen renmen w vwazin. Ou renmen m? Kisa, kisa, e renmen an sa? Kòman? M pral ba w leson lè w renmen yon gason. Men kòman pou w aji ansanm avè l. W ap wè manman w avèk papa w te gen yon bòn vi. Sa vle di ke manman w te vin kote l ansanm avèk papa w. Li vin avèk graton, li vin avèk tèt prason, li vin avèk ji sitwon. Ey, vwazin, li vin avèk ji sitwon. Li vin avèk de tranch lam. On moso aransèl. Epi achte l t ap vin achte w? On, kòman? Achte yo achte moun. An pou m koze ansanm avè w, ou vle di se tout bagay sa yo pou. Ou mèt pa vin avèk tout bagay sa yo, men graton ou pa fè. E nèg Leyogàn nou ye, vwazin. Visye, mwen konnen w visye, w te mal fè w. Kale bouda w la. On moun ou vin kote, ou vin koze ansanm avè m, ou pa vin avèk prason, ou pa vin avèk graton, ou pa vin avèk de tranch lam ban mwen, ou pa vin avèk on ti bannann gwòs bòt, mesye. On ti moso gwòs bòt avèk aransèl pou te ba mwen te ba ou, mesye.